Jodi a, m vin pataje yon lis kesyon avèk ou kote w ap sèlman reponn wi oswa non pou w ka fè yon kontwòl de sante mantal ou. Lis kesyon sa a, m te jwenn li sa fè kèk tan, m te tonbe itilize l e m te adapte l nan fason pa m. M pataje l avèk ou paske m kwè ke pafwa lè nou pa santi n byen, se paske gen kèk bezwen fizik ak santimantal nou genyen ke n pa ranpli. Gras ak kesyon sa yo, lè m pa santi m byen e ke m pa klè sou kisa ki lakoz, pase kontwòl sou sante mantal sa a epi pran aksyon ki nesesè yo konn ede m santi m pi byen. Alo, mwen se Louse André Cadet e m ap swete w byenvini nan Les Lundis de Louse. Kòm dabitid, w ap jwenn yon vèsyon ekri Les Lundis de Louse sa sou sit mwen an. Tape lou.ht/questionnaire-sante-mentale si w prefere li yon atik olye w gade videyo an, oubyen klike sou lyen ki nan deskripsyon videyo YouTube la oubyen lyen ki nan bio Instagram mwen an. Pou kounya, m genyen 12 kesyon nan kesyonè m nan sèlman. M pwopoze liv sa pou moun ki pa gen anvi al reflechi pou kounya sou jan yo santi yo e ki sèlman anvi reponn wi oswa non. Gen kesyon pi apwofondi ki ka ede w konprann kisa k ap pase w, men kesyon m pwopoze la yo ka ede w pote solisyon ojoulejou a movèz imè w genyen yo. Paske pafwa se pa yon pwoblèm konplike n genyen ki fè n santi n pa byen oswa pa kontan, se kèk aksyon ke n pa poze. Menm jan tou, pafwa nou ka gen kèk pwoblèm ki fè n santi n mal e nou amelyore jan nou santi nou an gras a kèk aksyon ke nou poze. Pa egzanp, si nou pa bay kò nou kèk bagay bazik li bezwen tankou repo, manje, dlo, mouvman, sante mantal nou ka peye sa. Men kesyon m yo, avèk yon ti eksplikasyon sou prezans kèk nan yo. Pa bliye, gen 12 kesyon. Premyèman se, èske m dòmi ase dènye jou sa yo? Paske yon mank somèy ka anpeche m fonksyone byen. Dezyèm kesyon, m sòti deyò jodi a? Pou pran solèy, paske yon mank vitamin D ka afekte imè mwen. Twazyèm kesyon, m benyen deja? Paske kontak dlo glase oswa dlo cho a sou po m ka non sèlman raple m a la reyalite epi fè kò m reveye oswa relakse, men li ban m enpresyon ke m pwòp e sa ka fè yon efè sou jan m santi m nan. Kesyon nimewo 4, M chanje rad depi lè m leve a? Retire rad dòmi sou mwen oubyen chanje rad tou senpleman ka fè yon gwo diferans. Mete rad ki pwòp e ki pèmèt kò m respire ka fè po m santi l byen e si m chwazi yon abiman m renmen menm, waw, m ka santi m bèl e santiman sa ka amelyore imè mwen. Senkyèm kesyon, m bwè ase dlo pou lè sa nan jounen an? Paske si m pa bwè ase dlo, sa ka afekte jan m santi m. Sizyèm kesyon, m bouje kò m pandan jounen an? Paske fè sa ka pwodui kèk òmòn lakay mwen ki ka fè m santi m byen. Si m gen yon ti moman san m pa bouje kò m, sa ka kreye yon santiman malèz ki ka reflete sou jan m santi m. Kesyon 7, m ri deja jodi a? Paske ri ka ede m detann mwen e sa, sa ka fè m santi m byen. Kesyon 8, M pale avèk moun ki konte pou mwen jodi a? Paske genyen bon kontak ak fanmi oswa zanmi, sa pèmèt nou asire n ke n reponn a kèk nan bezwen emosyonèl nou yo. Sa pèmèt nou konekte a lòt moun e nou santi nou pa poukò n, nou santi nou jwenn sipò. Nevyèm kesyon, M fè yon aktivite m renmen oswa ki fè kè m kontan jodi a? Dizyèm kesyon, Dizyèm kesyon, M tande mizik ki fè m plezi jodi a? Onzyèm kesyon, Espas kote m ap evolye an pwòp? Paske yon pyès, yon anviwònman ki sal ka rann mwen sonb. Epi douzyèm kesyon, èske m manje deja e èske manje sa te bon pou sante m? Aprè m fin reponn wi ou non pou chak kesyon sa yo, m separe wi yo ak non yo, epi m fè yon lis de tout kesyon ki te gen non yo. Apre sa, m pral fè ansòt ke non yo tounen wi. M ka fè ansòt ke chak 30 minit oubyen inèdtan, m al travay sou yon non pou m ka fè l tounen wi. Aktivite kesyon sa yo enplike yo ka parèt senp anpil, men yo ka fè yon gwo diferans sou fason nou santi nou an. Donk, pwochèn fwa w santi w pa byen oswa w pa kontan, fè ti kontwòl sante mantal sa e transfòme repons ki non yo an wi. Ou pa janm konnen, menm si sa pa rezoud pwoblèm ou genyen nan moman an, sa ka ede w santi w mwens tris, mwens an kòlè. Mèsi anpil paske w gade videyo sa. M espere ke ou ap eseye pratike kontwòl sante mantal sa. Li senp, se vre, men jan m di w la, tout kesyon ou wè ou genyen non pou yo an, si ou al chache transfòme non sa yo an wi, pa egzanp, si ou wè ke non ou pa t sòti deyò jodi an, e ou deside ke, ok, m pral sòti pou m pran 10 a 15 minit solèy, sa ka pote yon gran chanjman pou ou. Donk, Swiv ti kontwòl sante mantal sa lè pafwa ou santi w pa twò byen epi transfòme non yo an wi. Epi, mèsi anpil paske ou te la avèk mwen jis nan fen videyo sa. M espere wè ou lòt lendi. Se te avèk ou Luzandre Cadet. Bon lendi epi bon semèn. Bye!